Papa! Kisa k genyen w ap rele m konsa? M pale w, vini, vini pou nou ka fon ti pale. Sa w ti repwoche m vin fè la? Tout jounen w ap kalonnen rele m. Anben w konnen fò nou pale, papa. Anyen, anyen k serye w pa pral pale avè m. Epi pa leve tèt. Ay! Kòman ye menm papa? Kòman w santi kò a? Depi m maten m di w bouyi yon ti te pou mwen pase m pase. Nou pa nan istwa. M pa santi m byen w pa fè li kounya kou nou ya lè wap bann si w te bouyi ti langlichat la pou mwen ki langachat ki jan yo di l la m tap fè ti M ap fè l, m ap fè l, m ap fè l. E kijan l ye la menm? Lonè! Tonnè! Nonm sa li te ka kraze chè. Konpè Depaye! Matmwazèl. Wi konpè, sa k genyen wi? Bon m pa vin pale anpil. Ou konnen mwen menm, se pou nèg ki janm pale anpil. Mwen menm tou konnen m pa konnen mwen. Sa m ap di nou la, kote, ok, kote blòd fòkè? Ki bagay? Kot blòd fòkè? Konpè Depaye ou konn sa m vin di w? Lè w gen ti chen w yo k ap mache nan lari, tanpri souple konpè Depaye, chache, chache chenn, met nan kwa yo. Chache chenn, met nan kwa ti chen w yo. Apre sa, mwen, m ka touye yo. Blòd fòkè fout derespektan. Blòd fòkè ale nan badin. Li pran kleren ki nan badin. Li bwè, li pran boutèy kleren, li pati avè l. E pa bwè li pa konn bwè bagay sa. E mwen m konnen. Non. Mwen menm, mwen menm anperè Grananzo. M ka fè sa li pa konn. Ah, sa vle di manti m ap bay? Manti m ap bay? Gade, m pa gen ti chans avè m ap leve. Nou wè grandad fin bay manti. Sa vle di kounye a nou pran kòm manti nan kanton an. Nou wè sa k pase? Non, se timoun Nou wè sa k pase? Tande konpè m, tande konpè m. Gen dwa se kèk lòt sanzave ki ba l kou nan lari a. Se timoun k ap mache, yo ka ba l kou l ap mache bwa. Konpè Depaye, mwen m pale w, lè w gen ti chyen sa yo konsa, pa lage yo nan lari, met chenn nan kwa yo. Mwen mwen m ale, mwen m ale. Kòm se manti m ap bay, mwen m ale, mwen m ap fè tout sa. M pa gen ti sanzave m ap leve pou m dagonnen bwè kleren. Kanpe, kanpe. Kanpe. Pran baton an mwen. Ay!